Bonjou, bonswa tout moun ki ap gad ti videyo sa a. E non pa mwen se Michel Mike Cooper, mwen akonpanye de konfrè mwen ki se Mackenzie Jean Charles. E jounen jodi a la, nou vin prezante w yon mini klip pou nou eksplike w yon sijè ki total kapital, li nan yon bi byen presi, ki se Debatè, ki se Tèk Tèk Show. E anpil nan nou la, nou konnen Tèk Tèk Show kòm yon emisyon televizyon. Men nou pa t vrèman konn Tèk Tèk Show kòm yon platfòm. Men Tèk Tèk Show vin yon platfòm ki gen divès emisyon ladan l. Ankò yon fwa bonswa e jan ke kolaboratè a di nou, zanmi pa m, non mwen se Mackendy Jean Charles e nou pral pale avèk ou de yon sijè ki enpòtan, de yon pwojè ke nou mete sou pye ki pral pratikman sove lavi timoun ki la yo, ki pral garanti sekirite anndan peyi a pi devan. Paske tout moun toujou ap di ke pa gen sesi, pa gen sela, men lojik ki pi enpòtan se ke pandan ke w wè pa gen anyen, se kisa ou menm ou fè, se kisa ou menm ou mete devan, kisa ou menm ou mete an pèspektiv, kisa w bay sosyete a li menm pou ke l konprann e ke l pran l nan men w pou l avanse avèk li. Donk se de sa nou pral pale avè w e ke jan Cooper di nou an, tout moun konn Tèk Tèk Show, nou konn paj, divè paj emisyon sa a, nou konn tout aktivite ke nou mennen sou rezo sosyo yo, nou konn ki valè, ki pwa ke emisyon sa a genyen. Men, sipriz nou te rezève pou tout moun, se ke nou te vle pou tout moun konprann se yon platfòm demisyon. Se yon pwojè ki gen yon pakèt bagay anndan, se pa senpleman Tèk Tèk Show pou anyen. E ke youn nan bagay ki enpòtan la a, ke nou te di w talè a, se deba è egzakteman, se de li nou pral pale avè w. Donk, nou lage! Mike kòmanse. E bon, Mackendy m te di l prezante l, li plis prezante show lan. E nou tout konn Mackendy sou pseudo Teaser Game, Teaser Game ki se, bon, depi yo di Teaser Game, yo tout moun wè son nèg ki tizè game, wi, son nèg ki tizè game. E mwen menm k ap pale avè w la, nou tout te konnen mwen petèt ansyen, anpil nan nou konnen m sou non Arab la kòm komedyen. Men laplipa de nou, m deside m yon bon moman vin fè de bagay serye nan vil lan. M pa nan fè teyat ankò, mwen kite Arab la, kounye a se Cooper, Michel Mike Cooper, oubyen rele m Cooper Tèk Tèk. Rezo sosyo. Monchè, m pa konnen, milyon ap vini. E wi, jounen jodi an la, e nou gon konba, e jan m t ap di toutalè lan, mwen menm avèk Mackendy, nou souvan nan diskisyon, nou souvan vle inove, nou souvan vle pote yon bann chanjman nan sosyete an. Pou sa, nou toujou ap panse pou jenès la. Nou toujou ap panse pou petèt tout moun nèt an jeneral, pou tèt pa nou. Se nan diskisyon, diskisyon konsa, mwen menm, m sonje yon bon lè, mwen chita petèt yon kote, epi mwen ap gade yon jèn timoun k ap chante, yon timoun petèt ki ka gen twazan ou katan k ap chante, m ta gade w, m ta gade w nan ti po devan w. Men, sa te vrèman, vrèman stipefye mwen. Sa te revòlte mwen lè m ap gade yon timoun twazan, petèt, ki pa gen lespri, k ap chante yon mizik betiz avèk pasyon, li konn tout mo yo. Se nan sans sa a, m te di ke fòk mwen lanse deba a, mwen menm avèk Mackendy, avèk divès atis nan petèt HMI lan, nan endistri mizikal ayisyèn nan. Anpil atis, tankou Kenny Demang, anpil tankou Baky, nou te antre an diskisyon. Kote ke nou t ap pale de pwoblematik sa a, kote ke w ap gad jounen jodi an, gon bann jèn, gon bann timoun ki al lekòl, timoun sa yo pa vle aprann. Yo pa konn de liy leson, pandansetan yo konn tout yon albòm. Yon albòm fèt de kisa? 14 mizik ladan l, yo konnen l byen. De tèks. Si w gen yon albòm ki gen 14 mizik, se 14 paj tèks. Enben, timoun lan, li konn tout 14 tèks sa yo, pandansetan li pa ka konn de liy. E de liy lan, se nan yon fèy li ye. Se nan sans sa, mwen menm avèk Mackendy, nou te vle lanse deba. Nou te vle lanse deba pa rapò avèk sa a, pa rapò avèk jenès, jèn ekolye yo. Nou te vle lanse deba pa rapò avèk inivèsitè yo. Inivèsitè yo, nou ap gade jounen jodi an la, sa inivèsite yo tounen. Lontan, lè n te petèt nan inivèsite, n te di se te yon sèk, se te yon sèk de deba e de rechèch. Men jounen jodi an la, se depravasyon, se jèn yo prèske, yo pa kyè de inivèsite yo. W ap wè timoun nan lè l vin aprann, li plis anvi al lakay li, li plis anvi kou an fini l al lakay li, li pa anvi rete, li pa anvi al nan bibliyotèk, li pa anvi anyen. Se nan sans sa nou menm, mwen menm ak Mackendy, nou te wè kòman nou kab petèt lid jenès lan, kòman nou ka voye yon sinyal bay jenès lan. Jèn inivèsitè yo, kòman nou ka voye yon sinyal ba yo pou yo pran inivèsite yo oserye, kòman nou ka voye yon sinyal bay ekolye yo pou yo pran etid yo oserye. Se nan sans sa a, pwojè sa k rele Debatè lan li pran nesans. M ap gade, petèt m t ap fè diskisyon a Mackenzie ankò, nou t ap pale sou bidjè a, m pa janm wè Hautes Études janm fè yon deba sou kesyon bidjè a. M pa janm wè CRAN fè yon deba pa rapò avèk sa. M pa janm wè yo prezante yon liv blan. M pa janm wè yo prezante de fèy de wout, prezante a gouvènman an, wè kòman yo ka eksplike popilasyon an kisa ki bidjè a, kisa ki tèl bagay la. Jan m renmen di li, nan tout sosyete, lè peyi an gen pwoblèm, se nan inivèsite yo y ale, yo wè kòman yo kab chèche repè yo, kòman yo kab chèche petèt bon direksyon. Men lakay nou bagay lan diferan. Men si tout moun rete konsa, pita ap pi tris. Nou tout konnen peyi an li pa fasil, bagay yo pa fasil pou nou menm jèn, e nou te fè anpil demach, nou fè anpil demach oprè de, ann di, ministè edikasyon nasyonal, oprè de minis yo, oprè de petèt direktè depatmantal yo. Nou fè de demach kote yo te mande nou pou n prezante yon fèy de wout, pou n prezante pwojè a. Ebyen, nou prezante pwojè an ba yo e sa te byen etone nou, yo te rele nou, chita avè nou, di nou, vrèman sa a li vrèman sipèb. E ou te wè, nou tout lan la, nou te wè ke ministè lan, nan de seri de sòti l te fè, tankou atik ki te ekri nan Le Nouvelliste, kote l di l pral konbat rabòday nan lekòl yo. Nou te di minis lan ke petèt nan diferan tèt a tèt nou te gen avè l, sa yo li pa daktyalite de nos jours. Kòman w ka konbat rabòday petèt avèk de konkou desen anndan lekòl yo, konkou chan, konkou tèks. On jèn ki gen 17 an, 18 an, li p ap kyè de sa. On jèn nan filo, li p ap kyè de konkou desen, li p ap kyè de konkou chan, li p ap kyè de bagay sa yo. Nou te di minis lan, gen lòt bagay, pa egzanp, jounen jodi a la nou konnen nan teknoloji, poukisa l pa aprann jèn yo fè aplikasyon? Aprann yon jèn fè aplikasyon, jounen jodi a si w gen Mark Zuckerberg, se gras a aplikasyon. Se gras a konesans nan bagay sa yo. Poukisa w pa entegre enfòmatik nan lekòl yo? Poukisa w pa entegre konkou chan, konkou, lè m di konkou chan, konkou mizik anndan lekòl yo, enstrimantal yo? Ann di kesyon enstriman yo, mete enstriman nan lekòl yo. Poukisa l pa fè sa? Nou menm anndan pwojè nan gen diferant altènativ nou ofri jèn yo ki daktyalite, ki trè an vòg, ke y ap trè kontan pou bagay li. Ekolye yo, yo lèse yo a yo menm. Yo kite ekolye yo konsa, mwen m toujou ap di sa. W ap wè mwen menm mwen vin a de pwojè tankou Fort des Écoliers otrefwa ki te reyini plis ke 5000 timoun sou plas Bwaye m te fè l nan komin nan, kote n te reyini tout lekòl nan Petyonvil nan. Mwen sansib pou jèn ekolye yo anpil. Sektè sa m wè la, majorite moun ki te sektè sa yo livre a yo menm. Timoun sa yo, yo prèske pa fè anyen pou yo. Timoun nan l fini, menm lè l nan filo, l pa konn kisa pou l al aprann, li pa konn anyen. Mwen menm mwen vini avèk oryantasyon pwofesyonèl, mwen vini avèk Foire des écoliers pou yo ekspoze talan yo. Mwen vini avèk, pa egzanp, ann di, kesyon enfòmatik pou tout moun. Nou fè 32 lise nan kapital la ant ane pase avèk ane sa. 32 lise, nou bay jèn yo fòmasyon gratwi sou enfòmatik. E sa a, san yon pyas, sa e avèk syè fwon nou. Nou ale n bay konesans sa n t aprann. M panse jounen jodi a mwen menm n ap gad la a, mwen bay tout san mwen, tout tan mwen pou jenès lan, m bay tout tan m. Se pa lajan ki enterese m, petèt m te kab woule nenpòt Bugatti, nenpòt Bugatti an, m te gen dwa di m pati, m kite peyi an. Men se pa sa k enterese m. Sa k enterese m nan se wè kot, kòman m kab, kominote an kab chanje, kòman jèn yo ka gen yon lòt altènativ. M ap lèse Mackendy an peu de mots tou, menm jan an, pou li ekspoze pwojè an avè nou. Bon, nou pale rapidman e pwojè debatè sa a, nou pral fè l nan lekòl jan ke m te di an, n ap fè l nan inivèsite yo tou. Men, n ap kòmanse avèk lekòl yo. Poukisa nou kòmanse a lekòl? Nou sot di l la deja. Timoun nan wè l pote plis enterè pou l tande yon mizik olye ke l etidye. Alòske mizik la gen tout les figures de style, li gen tout règ gramatikal yo ladan l pratikman. Timoun nan li tou etidye règ gramatikal, li tou fè tout bagay lekòl la ap montre l anndan yon mizik. Pandan m di sa, se pa di m di pou timoun yo kontinye chante mizik betiz. M pa la. Men kòman fè e li yo kenbe? Premyèman tou, timoun nan li aprann pa enterè. Mizik lan santi l ap amize l lè l ap aprann li. Enben kounye a sa k pase? Mizik betiz sa, atis sa ke l ap chante mizik li an. Atis lan 1, li fè kòb, li se yon pè de famiy, li fè yon endistri, li konn ekip bagay li gen nan men l. Donk, atis lan se vre l ap vann yon pwodui ki deranje moun, men atis lan an swa, li gon bagay ke l fè k bon, li respekte tèt pa l. Alò, nan videyo a nou pa pral fè pwomosyon si m itilize non Tony Mix. Tony Mix w ap gade l byen, misye li travay, li redi, li pase dwat nan tout bagay, kounye a jodi a l ap mennen. Men malerezman, gon ekip bann mizik li fè, nou konnen ke pawòl yo on ti jan deranjan. Men si n al gade byen Tony Mix, nou konn apwoche l dèfwa, nou konn ap pale avè l. Misye se yon antreprenè, li gen moun k ap travay avè l, li jere moun yo pafètman byen, li jere pitit li byen e l fè respè l. Men pa kont, aspè sa nou pa konnen l de misye. Nou pa konnen bon bagay ki lakay li yo. Pwodui a ka petèt move, men moun nan k ap vann pwodui a se yon bon moun li ye. Ebyen, sa nou pral fè nan pwojè sa a, nou pral pran atis sa yo. M p ap di moun k ap bay pwoblèm non, men nou pral pran yo tout, nou pral mete devan timoun nan pou l pale avè l. Le poukwa? Si mwen m ap pale a timoun yo p ap tande m, paske yo pa fin konnen m. Men pa kont si Tony Mix k ap chante tout tan, se Tony Mix ki chita devan k ap di timoun, ret lekòl, timoun, men avantaj lekòl genyen, timoun, si m pa t ret lekòl mwen, men sa k t ap rive m. Men kote m soti, men kote m soti, egzakteman. Donk, y ap tande Tony Mix. Y ap tande l, y ap toujou chante mizik li yo, wi, men yo pral etidye plis tou. Donk, fenomèn nan la, nou pa ka batay avè l. Si n al goumen avè l, l ap antrene n. Si n ta ap monte radyo, n ta di n ap sansire mizik, timoun yo gen smartphone, yo ka al sou konpitè, yo ka al sou entènèt. Tan pèdi. Si n ta di ok, n p ap pase videyo yo. Timoun nan gen telefòn, li gen entènèt kounye a. Wi, gen anpil mizik sa yo ki pa jwe sou radyo. Ki pa jwe sou radyo, men pandansetan tout moun tande l. Nan kamyonèt, wi, bon, gen kamyonèt, egzakteman. Èske nou ka rale, vwala. Èske nou ka di, oh, entèdiksyon a tout chofè machin pou pase mizik. Tout moun pral ri w. Donk sa p ap bon. Se menm jan nou sot di talè a, lè ke minis lan, malerezman, li te di li pral konbat rabòday, m ret kwè ke li te mal abòde kesyon. Li pa t dwe di l konsa. Se yon bèl konba, men apwòch lan mal fèt. Apwòch lan pa t bon ditou, ditou, ditou. Men nou menm, nou gen travay la nan men nou, nou konn kòman pou nou fè l. Nou gen fèy de wout, nou gen pwojè ekri, ann di yon pwojè de sosyete. Egzakteman. Wè, nou pratikman gen tout bagay. Pandan. Nou gen pwojè a la, nou pratikman lanse l. Nou sòm an desanm aktyèlman, donk kounye a la men mwa janvye pral vini, n ap pwofite swete tout moun yon bòn ane 2018. Nou pral kòmanse ak bagay sa an 2018 la la. Nou gen otorizasyon ministè la nan men nou pou nou fè pwojè sa. Ah, sa se si. Nou ap wè foto a. Pwojè a, pwojè a nou te bay ministè lan, nou chita avèk minis lan, nou chita avèk direktè depatmantal yo, tankou Dormévil, Fritz, tout direktè yo. Yo trè apresye pwojè a, yo apresye li on ne peut plus, e yo renmen apwòch nou an, e Dieu merci, yo ba nou papye, yo ba nou, yo ba nou papye e eksklizif, eksklizif pou nou reyalize show yo nan lekòl yo, menm jan nan inivèsite yo. Se yon pwojè ki mande anpil resous, anpil resous, e bon, si m t ap di resous yo, m pa, resous imèn kou resous ekonomik, li mande anpil. Sa nou menm, mwen menm avèk Mackenzie, nou pa ka touche tout kantite jèn sa. Chak ane gen anviwon 2 a 3 milyon timoun k al lekòl. Sa n ap fè la, se pa yon bagay n ap fè pou kandida, n ap fè pou moun, n ap fè sa pou sosyete a, pou nou tout ansanm. Lè n fè l pou sosyete a, nou fè l pou mwen, nou fè l pou Mackenzie, pou ou menm k ap gad videyo a la. Demen si Dye ve, yon jèn konsa k pral fristre, k pral rale zam, ki pa rive fini lekòl, ki rete nan depravasyon, ki rale zam sou timoun ou, li rale zam sou timoun mwen, tire l, se, ou konprann, ann di pèt lan se pou sosyete an l ap ye, pou nou tout nèt. Si se te yon doktè, se pasyan k p ap swanye. Si m te malad, se mwen k p ap swanye ankò. Se pitit ou k p ap swanye. Ou konprann, se tout bagay sa yo. E se nan sans sa a n ap mande sipò. Pwojè sa a, nou bezwen kamera. Kamera n ap gade nan la, nou wè sa, se yon kamera de bòn kalite. Se yon kamera ki trè lou. Nou fè yon bagay, nou fè sa n ka fè a. E nou wè l trè lou. Videyo a trè lou, nou pa ka fè emisyon sou sa. E bon, Mackenzie ka ba w petèt teknik yo. Nou desann minimòm. Nou gen yon gwo bidjè n te fè petèt 27 mil dola ameriken. Nou mande mezi se moun nou te ka konnen yo. M pa pral fè pèsonalite, n al nan palman, n chita senatè, n chita depite. Anpil nan yo gen yon grenn sèlman te ka ban nou kòb sa a. Yo te ka di bon, e Cooper a Mackenzie, nou gen prèske 11 an nan sosyete a, n ap rann li sèvis. Mesye, men 1 milyon goud m ba nou, mesye, al fè sa. Nou pran, nou fè plis ke, nou depanse plis ke 500 dola nan enpresyon lèt, nan enpresyon dokiman, 500 dola ayisyen. Pa gen youn ki reponn nou. Bon, m pa konnen, sa pa enterese yo. Jounen jodi an la, m panse si se te pwogram Ti Sourit, si se te pwogram petèt ki te ap ensite jèn yo nan depravasyon, nou t ap bouke jwenn lajan. Men jounen jodi an, nou chwazi pozitif, nou chwazi bagay k ap bon pou sosyete an, bon pou ou menm k ap gad videyo a. Sa, li pa enterese yo. Sa pa enterese yo, bon, m pa kont yo, se yon chwa. Nan lavi ou pa ka fòse pèsonn. E nou menm k ap gade m nan la, nou pa ka fè menm jan avè yo. Pase yo menm, y ap toujou gen machin blende, machin vit tente, mi yo ap toujou byen wo, gen sekirite k ap ba yo sekirite. yo p ap janm gen pwoblèm, men nou menm n ap toujou gen pwoblèm. Mwen menm avè w ap toujou gen pwoblèm. Menm si n fè efò pou n fè efò, machin blende an sèlman gen, blende sèlman 60 000 dola. Li gentan 60 000 dola, vwa m ta di w machin nan. Sa vle di ke la a, nan sans sa a, se nou menm ki pou met tèt ansanm pou n chanje sa. Pa tann, pa panse gouvènman an oubyen moun leta yo pral chanje anyen pou ou. Yo p ap chanje anyen pou ou e sitiyasyon sa n ap dekriye an, li te la jodi an, li te la yè e l ap la demen, l ap la. Si nou pa fè yon jan pou li. Se si n pa vin a de pwojè de sosyete nan pou 10 an, 20 an, bagay ap toujou menm jan. Kèlkeswa sa w genyen an, li pa fòseman kòb. Si w gen kamera tou, ou konprann, la m ap trè kontan resevwa yon kamera, hein. M ap twò kontan resevwa tou de kamera yo. M ap twò kontan resevwa ekleraj nan men w. M ap twò kontan resevwa lajan. Sa n ap pale la, nou pale de GoFundMe. Si w vle ou kab itilize kat de kredi ou, ou voye l sou GoFundMe, kòb bay patisipasyon pa w nan kòb nou vle leve an. Bidjè an, li evalye a nenpòt a 5000 dola, 5000 dola ameriken. Men n ap kòmanse l a 1000 dola. Nou kòmanse l a 1000 dola. Nou tèlman montre w ke nou anvi fè sa n ap fè an, li mèt sa yon grenn kamera n ap kòmanse. N ap kòmanse an janvye k ap vin la. Kèlkeswa jan n ap kòmanse an janvye an. E jan m di w li mèt se yon grenn kamera n ap kòmanse. Nou kòmanse l a 1000 dola pou rive 5000 dola ameriken. Sa a pa di ou pral bay 5000 dola ameriken. Pa di ou pral bay 2000 dola ameriken. Kèlkeswa sa w bay lan, li konte. Ou bay soti 10 dola ameriken rive jiska 5000 dola a, nou byen kontan. Se nan sans sa nou pran atis k ap fè mizik petèt k ap ensite timoun yo nan deriv, nou pran yo, nou mete yo chita avèk atis k ap fè bon mizik yo. Nou pran yo, nou mete yo chita ansanm avèk de moun nan sosyete an ki rive, tankou Smoy Noisy, tankou Franck Etienne, Pè Demeran, e kòman? Pè Demeran, Clifford Baron, lè w pran de jèn tankou Farande, tankou Nixon Artiste, Mose Darline François, ou pran yon bann jèn k ap fè bagay pozitif tankou Pascal Adrien, yon bann jèn, nou pran nou mete yo chita ansanm, jèn k ap fè bagay serye nan sosyete an menm jan avèk mwen menm ki se Michel Mike Cooper, Mackendy Jean Charles, nou chita ansanm nan debatè kote nou ap debat ansanm, kote moun sa yo ap di yo, men timoun yo, men kijan m te ye, men kijan m fè rive la, men ki mach a swiv. Paske sosyete an toujou di pa gen modèl. E lè yo di pa gen modèl, yo pa di pa gen modèl an patikilye, yo di pa gen modèl an jeneral. Tout moun sa yo. Lè di Simon Noisy pa yon modèl, Franck Etienne pa yon modèl. Nou de a k ap gade w la, n se modèl. An, nou pa yon modèl, mwen menm k ap gade w a Mackendy n pa yon modèl. Nou pral wè, nou pral wè mizè n ap pase la. Nou menm ki deside petèt nou te kab fè, nou te kab manje nan nenpòt gwo restoran, manje pla 1000 dola. Hein, nou manje ti marinad nou, nou menm pou nou 5 goud nan marinad. Nou gen pwoblèm sa. Bon marinad yo. Bon marinad, hein. Nou manje bon ti marinad nou, bon ti pate nou ansanm. Nou pa gen kòb pou pla 1000 dola ameriken. Nou reziye n ak ti sa n genyen an. Pandan se te pa jwenn nou pa jwenn, nou jwenn chwa. Nou fè, nou jwenn anpil gwo òf nan gouvènman, nou jwenn anpil gwo òf. De seri de nèg, hein. Nou pa antre nan bagay sa yo. Nou gon mach a swiv, nou gon yon tras, yon chimen nou vle kite pou timoun k ap grandi yo, pou pitit nou. Nou vle montre yo ke nan sosyete an, li pa dwe pije w, li pa dwe fòmate w. Se ou k pou fòmate sosyete an. Se ou k pou enfliyanse, pou klere sosyete an. Alò, rapidman, pou materyèl, nou sot di sa. Emisyon sa a, nou bezwen pou nou fè l. Nou bezwen materyèl pou nou fè li, nou bezwen kòb pou nou e konstitye yon ti ekip pou nou kapab deplase pou al fè l. Nou bezwen pou nou peye son lè n ap fè emisyon an nan lekòl yo, nou bezwen pou nou deplase moun. Donk pa bliye sa nou di an non, se yon emisyon ke nou pral fè anndan lekòl yo avèk atis yo, avèk moun ki rive dwat nan sosyete a pou ensite timoun yo kontinye ale lekòl, kontinye aprann e pou yo konnen moun sa k devan yo an, li menm li te reyisi. Se yon bagay, se yon eleman n ap pote anplis pou timoun yo. Pou n fè bagay sa, n ap bezwen pou pi piti 2 kamera. Chak kamera sa yo koute prèske 800 dola ameriken. N ap bezwen o minimòm 2 kamera. N ap bezwen yon jeu d'éclairage ki prèske nan 500 dola ameriken. N ap bezwen de jeux de micro ki egzakteman nan sòm 500 dola ameriken yo ankò. Donk, o total, pou n ta fè emisyon sa a, n ap bezwen prèske 5000 dola. Men, nou pa rive la non, nou desann pi ba toujou. N ap bezwen egzakteman pou nou fè premye cho a an janvye a la, vle pa vle, nan lise kapital la, presizeman nan lise Pétion. Alexandre Pétion, ki se youn nan pi bèl lise k gen nan peyi a, n ap bezwen egzakteman, pou nou fè l nan lise a, n ap bezwen egzakteman pou pi piti 1000 dola ameriken. N ap bezwen. Donk, tanpri, voye kòb sa a pou nou. E ou gen pou wè rezilta a, se pa yon bagay nou pral fè k ap bon pou nou sèlman, se pou tout peyi a l ap bon. Senpleman w ap wè l. bavadaj sa a nou t ap fè nan videyo a, nou tout konn la a, e nou tout konnen tou sa, se yon sèl objektif, se pou nou rekeyi lajan pou n fonksyone, pou n mennen a bon pò pwojè sa a. Pwojè Total Capital sa a ki se Debatè, ki se yon antite anndan platfòm Tèk Tèk Show. Debatè ke n pral fè nan inivèsite yo ak nan lekòl yo, pou n motive timoun yo, pou n chanje kou dè choz yo, pou n gen yon meyè Ayiti n ap reve la. Pou sa, nou ap mande w mete men w nan pat lan. Nou gen Cam Transfert, nou gen MoneyGram, nou gen Unitransfer. Fè yon transfè pou mwen k ap pale avè w lan la sou non Michel Mike Cooper. Ou ka fè l si w pa gen kat de kredi laba. Fè yon transfè pou nou pou pwojè sa a. Mwen konnen nou tout la nou renmen m, nou konnen Michel Mike Cooper jan m di nou an. Nou konn Michel Mike Cooper trè byen, yon jèn ki trè pwoaktif nan sosyete a, k ap fè tout sa w konnen an pou w wè kòman l ka chanje bagay yo. Mwen pa vle pale ankò, mwen vle pase nan ak. Tout moun ap kritike, tout moun ap dekriye, men youn pa fè aksyon. Men jounen jodi an la, se lè aksyon yo. Se lè pou nou sispann pale, bavadaj nan radyo, pil sesi, sela, se lòt bò, e X plis Y, sesi, sela. Se pou nou pran baton pelerinaj nou, wè kòman nou ka chanje bagay yo. M ap kite Mackendy pou konkli avè nou. Non pa m se te Michel Mike Cooper, animatè pa nou an, prezantatè pa nou an, ansyen komedyen pa nou an, sou non Arab la. Salam aleikoum hakmala. Nou konn sa. Donk, n ap fini. Pa bliye, debatè ekolye ap fèt egzakteman an janvye, si Dye ve, nan lise Alexandre Pétion, presizeman le samdi 20 janvye. Pou n fè aktivite a, n ap bezwen o minimòm pou pi piti 1000 dola ameriken. Donk, ou gade ti prezantasyon nou an nan lyen pou wè ki nan videyo a, w ap wè pwojè a, w ap wè foto yo, w ap wè pratikman tout bagay, w ap wè papye ministè la ban nou pou sa. Donk, n ap bezwen o minimòm, bon minimòm nan 1000 dola ameriken pou nou reyalize bagay sa. Donk, pa bliye, ou gen lyen yo, ou gen tout mezon de transfè yo. L ap teledifize, nou pa di moun yo sa. Wi, wi, Se yon emisyon televizyon li ye Se yon emisyon televizyon ke l ap ye. Vwala, n ap fè l nan lise a, aprè sa nou pral pase l nan tout televizyon. Donk nou an pou pale avèk televizyon deja ki trè kontan pwojè a, k ap tann ke nou pote sa ki pi enpòtan ki se emisyon an an èl menm. Donk pa bliye, mezon transfè yo la, ou ka voye kòb la pou nou pa youn nan mezon transfè yo, ou ka voye l pou nou pa GoFundMe, ou ka voye l pou nou pa virman bankè, kèlkeswa jan ou ka fè l, n ap ba w tout lyen yo nan videyo a. Donk pa bliye, se te avèk remèsye w tou nan videyo, n ap remèsye w nan emisyon an. Egzakteman, n ap remèsye tout moun yo, tout donatè yo, egzakteman. Ou bay 1 dola, n ap remèsye w. Egzakteman. Ou bay 5000 dola, n ap thank you. Egzakteman. Donk pa bliye fè sa pou nou, n ap tann sa nan men w e ke se pou peyi a w fè l. Se te avèk ou Mackendy Jean Charles ki toujou la pou ou e Michel Mike Cooper. Pa bliye depi ke transfè yo ap fèt se enpòtan plis fè yo sou non Michel Mike Cooper paske tout sa nou akredite pou emisyon an, nou plis akredite l sou non l. Donk n ap tann ou, voye kòb la pou nou epi w ap wè bèl bagay. Voye ti tchotcho a pou debatè! N ap tann ou! Debatè! Degaje w fè sa pou nou.